Sa w ap vin eksplike m la, Bruna? Vin la w ap vin pale m, w ap vin pale m de afè nèg. Oh Chachou, m pa gen pwoblèm non le fè ke w vin la. Menm nou te gentan gen soupson w ap koze avè m. Si l vin la l ka tire w wi. Bagay w ap di m nan pa enterese m. M pa bezwen. Chachou, wi. Men mari m nan Chachou. Chachou sa w fè? Bruna! Cheri, men m anlè a! Chachou, wi. Oh, cheri, ou te gen moun avè w anndan la? Wi cheri, se yon zanmi m wi. Li rele Mariluna. Oh! Manman! Manman frenk! Mariluna, mwen prezante w Electron ki se mari m. Bonsoir Electron. Cheri, se Mariluna. Mariluna? Sa k pase? M wè w chaje bab. Ou renmen mare gason? Oh non, pa enkyete w, okontrè bab yo, sa vle di m sòti nan yon fanmi ki barbe, osi senp ke sa cheri. Madanm mwen pa pale w de mwen? Oh wi, madanm ou pale m de ou, okontrè, m kapab di, li di m ou se yon mèk ki trè janti, ki respektye, epi. Li pa di w si m renmen fè krèy? Jesus! Oh non, li pa di m si w renmen fè krèy non, mesye. Djibidje! Men mwen, patwon. Ki pi bon zanmi gason gen? Zanmi gason patwon, Chachou li ye bwodè m frè m boul grenn mwen. Manman frenk! Manman! Ebyen rele misye. Di l w ap envite l nan yon krèy, ou kite yon ti fanm byen gwo, byen gra pou li. Krèy patwon! Jan bwodè sa renmen krèy, m ap rele misye kounya, l ap vin kounya patwon. Ey! Talè. Wi, cheri, apa w tire l? Patwon, misye poko fin mouri non. Poukisa? Pouse l yon lòt ban mwen, nan tèt.